Aprè prè de 10 jou de mobilizasyon ke pèp la kanpe anndan peyi Dayiti, enben peyi a te fèmen, nou jwenn ke prezidan Jovenel Moïse ansanm avèk, se an 2 jou, prezidan Jovenel Moïse nan mèkredi, e nan samdi nou vin gen, anfèt, e premye minis Henry Céant ki te fè yon diskou pou yo kapab, petèt adrese kesyon, reponn a pèp la, m ta ka di. Now, pou nou kapab konprann diskou sa yo, nou genyen sosyològ nou, e, anfèt, Eddy Saint Paul, pwofesè Eddy Saint Paul ki vin avèk nou maten an, ki pral dekoupe pou nou diskou sa yo, wè egzakteman kisa yo reprezante pou sosyete a, kisa yo reprezante nan istwa politik peyi Dayiti. Pwofesè Saint Paul, diskou prezidan, dabò prezidan Moïse la, kijan w wè l, kijan nou ta ka dekante l? Donk, mwen ap di bonjou a tout telespektatè e tout fidèl oditè Haïti Première Classe. Mèsi anpil, Doktè Fayette Théodore, pou opòtinite sa w ban nou pou nou analize politik lakay nou. Avan ke mwen reponn dirèkteman kesyon an, mwen ta renmen di tout telespektatè yo, tout oditè yo, ke lè nou ap pale de politik, politik se yon syans ke li ye. E youn nan pè fondatè syans politik, li rele Nicolas Machiavel. Nicolas Machiavel, an 1513, li pibliye yon ti liv ki rele Le Prince. Ebyen, lan liv sa, Machiavel di w ke politik lan, li chita sou 3 wòch dife. Li genyen militè a, pati militè a anndan politik lan, li gen pati li rele pèp lan, epi li gen sa yo rele diskou imaj. Sa vle di, pou yon prezidan de la repiblik, yon prens daprè Machiavel, imaj politik ou, diskou a enpòtan. Yon prezidan, ou pa manje nenpòt ki jan. Ou pa pale nenpòt ki jan, ou pa di nenpòt bagay. Ebyen, menm dan Labib, si nou ale lan Jan premye vèsè premye, w ap wè li di w konsa, Au commencement était la parole. Donk, sa vle di diskou se yon bagay ki trè enpòtan an politik. E si nou sote lan Machiavel, mwen ta renmen rapidman bwose sa David Axelrod. David Axelrod, se yon sosyològ etazinyen ki espesyalize li an sosyoloji elektoral e an kominikasyon politik. David Axelrod, se li menm ki travay avèk anpil gwo politisyen ki fè politisyen yo gen siksè. E Barack Hussein Obama, lè Barack Hussein Obama te kandida pou la premyè fwa, w ap jwenn ke David Axelrod se li ki t ap fè kominikasyon politik pou Barack Obama. Ebyen, David Axelrod, li di w ke jeneralman, se pa pwogram yon politisyen ki fè li gen siksè, se diskou politisyen an. Daprè David Axelrod, diskou an pi fondamantal ke menm pwogram prezidan. Sa vle di, pa egzanp, pou montre w diskou ke misye, diskou ke misye bay la, petèt ta ka efase pwoblèm nan, sa w vle di la? Donk, ebyen, lè nou fin fè ti rale sa, nou pral di ke lè w fè yon diskou, diskou a li gen dwa gen plizyè objektif, Doktè Fayed. Ou ka fè yon diskou, se pou m vin sou Jovenel Moïse, wi. Diskou a, ou ka fè yon diskou pou konvenk. Ou ka fè yon diskou pou pèswade. E ou ka fè yon diskou tou, se pou reyafime yon statu quo. Ou ka itilize diskou an kòm yon zam de liberasyon. Konsa tou, ou ka itilize diskou an kòm yon zam de represyon. Wi, diskou misye a, sa l vin fè li menm? Donk, diskou, e dènye eleman m ta renmen di, diskou an tou, ou ka fè li gon nivo nan diskou a yo rele le démasquage. Ou ka fè diskou an pou w atake, pou w demaske yon advèsè politik ki gen dwa bay manti sou ou, etsetera. Donk, lè nou analize diskou Jovenel Moïse fè a, donk, objektif diskou an, alò, si nou vle fè avoka di dyab, nou ta di ke se yon diskou ki te gen alafwa objektif pou li pèswade e objektif pou li konvenk. Men, malerezman, atravè diskou sa, Jovenel Moïse li pa arive ni pèswade, ni konvenk, e menm demaskaj advèsè li a, li pa arive atenn li. E nou kapab pran dè egzanp konkrè pou nou eksplike. Ke se swa o nivo de konvenk, ke se swa o nivo de pèswazyon oubyen o nivo de la demaskaj politik, Jovenel Moïse, li rate konplètman. Wi, men kijan w detèmine ke se sa misye te vle fè, kijan w detèmine ke misye pa fè reyalize objektif li? Bon, ebyen, jisteman, lè w ap pran yon diskou, diskou a gen yon ansanm de mo kle. Donk, lè w pran diskou an, diskou an li an anglè ou di speaking. Ki mo kle misye nan pa misye? Donk, lè ou pran yon prezidan de la repiblik, sonje mwen di w, politik se yon syans ke li ye. Lè yon prezidan de la repiblik ou ou gen dwa eli nenpòt jan, paske politik jeneralman, li pa gen obeyi a moralite jidewo-kretyèn, tankou pa bay manti, pa vòlè. Se di depi, ou gen dwa itilize yon ansanm de teknik, men se pou w ka atenn yon objektif. Ebyen, lè w gade yon sitiyasyon de kriz etsetera, donk diskou a, lè li fè yon diskou, li ta dwe, diskou a ta dwe, lè l fin fè diskou a, ta dwe kalme firè moun yo etsetera. Mwen santi se anvlimen li anvlimen li. Poukisa? E nou ann ale lan diskou lan sa misye di. Misye di ke pèp ayisyen, donk, mwen konnen sitiyasyon grav, nou pa ka manje. Ann rete sou sa sèlman, nou pa ka manje, nou pa ka peye kay, nou pa ka fè yon seri de bagay. Ò, sonje an kanpay elektoral, Jovenel Moïse li te di ke li menm, li prale sèvi ak tè a, ak lè a, ak dlo a, pou li mete lajan lan pòch moun yo, epi pou li mete manje sou tab moun yo. Donk sa vle di ou kapab wè gen yon inadekwasyon, pa gon koerans. Non, misye just montre ke li fè echèk alò, se sa? Donk, ya, se sou echèk la nou prale avèk ou la, se echèk la nou ap dekòtike. E Doktè Fayette li itilize yon mo anpil, senpati. Pèp ayisyen an, mwen moun ki pèdi timoun ki mouri, manman pitit ki pèdi moun, moun ki pèdi biznis, m voye senpati nou avèk ou. Pa egzanp, si mwen menm avèk ou, wi, Jovenel lan diskou an, swa la mwen menm mwen fè transkripsyon diskou lan, mwen tradui l konplètman de, pase se yon odyo mwen t ap tande sou YouTube, mwen tradui li an kreyòl jan li di l lan, w ap wè ke mo kle an, anpil mo kle, senpati se yon mo kle. Men si Doktè Fayette, m ap pale avèk ou lan telefòn kòm yon moun ki konn vin nan pwogram lan, ou di, a, Doktè Sen Pòl, mwen pèdi madanm mwen wi, bon, sa de yon egzanp, oubyen manman m mouri. Kounye a, men se pa mwen menm ki touye manman w, se pa mwen ki lakoz ke manman w mouri, Doktè Fayette. Kounye a, m ka di Doktè Fayette, mes sincères condoléances, mwen senpatize avèk ou. Men yon prezidan de la Repiblik, li la pou li bay rezilta. Li pa ka ap di, mwen senpatize avèk nou. Sa se youn nan premye bagay ke li di ki pa kanpe sou anyen. Dezyèm bagay, li ta anvi fè demaskaj. M pral esplike nivo demaskaj lan. E paske li di, pandan ke gen latwoublaj nan peyi an, yo pwofite pou ap fè avyon dwòg debake sou mòl Sen Nikola. Donk sa vle di, lè, a vle di pou montre w ke peyi a se tankou yon narko-eta. Men si nou ap fè analiz, n ap wè diskou sa tou, men kesyon demaskay la, li pa rive atenn li. Paske Jovenel Moïse, tout lè ke li t ap fè kanpay, aktyèlman nou genyen Guy Philippe ki lan prizon Ozetazini, pli patikilyèman lan eta de la Florid. E nou konnen lan tou ki sikonstans yo te rantre an Ayiti, yo pran Guy Philippe ki te deja eli kòm senatè, men l pa t gentan prete sèman, epi yo met minòt lan bra l, yo al avèk li. E si w ale, w ap wè sou tout Google, tout rezo sosyo, w ap wè Guy Philippe se moun ki te lan tout gran Sid lan ap fè kanpay avèk Jovenel Moïse. Donk sa vle di ke Jovenel Moïse anndan sen li, moun ki ekstrèmman enplike lan trafik stipefyan, moun sa yo anndan sen Jovenel Moïse. Donk sa vle di ke sa se yon lòt fo pa. Sa se yon lòt fo pa toujou. Donk sa vle di, lè w pran diskou an pèswade, Jovenel Moïse li di ke solisyon peyi a, pa egzanp, solisyon a pwoblèm yo, nou tout konn solisyon a pwoblèm yo. Ki pwoblèm Ayiti genyen? Se a pwoblèm Ayiti an, se yon pwoblèm ki konkrè e se sa moun yo, mwen menm pèsonèlman, m t ap atann ke li t ap di. Lè w pran yon peyi, nou ka konprann ke Jovenel Moïse an kanpay elektoral, menm Ozetazini, lan jan politik lan l ap fèt sur le plan international, ou pa ka di ou prezidan pou w pa bezwen kòb. Aktyèlman ou pa ka yon politisyen pou w reyisi pou w fè kanpay san w pa fè fundraising, etc., san ou pa jwenn lajan. Donk, Jovenel Moïse, si l te entelijan, mwen menm mwen pa gen pwoblèm, lè siklòn Matthew te pase, nou konnen ke genyen anpil manm lan sektè prive dè zafè lan, nou p ap fè pèsonalite, men lè siklòn Matthew te pase an 2015, 2015, 2016, se Jovenel Moïse se sèl kandida an 2016, se sèl kandida ki te gen aksè avèk yon seri de konntenè ki te genyen sak diri ladan yo, konntenè diri, fèy tòl, fèy playoud pou ale dan le gran sid, pou al bay moun yo. Men moun sa yo, se moun sektè prive dèzafè ki fè yon envestisman nan Jovenel Moïse. Donk, men nou toujou di ke l'homme aux abords du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Paske sonje m di nou, le réalisme politique, se yon bagay, se yon teyori ki trè enpòtan pou nou konprann la politique contemporaine. Donk, Jovenel Moïse, m pa gen pwoblèm avèk li ke li te fè alyans avèk moun sa yo. Men lè ou rive yon prezidan de la Repiblik, ou dwe gen yon lòt konpòtman, ou dwe gen yon lòt atitid. Ok, n ap pral fè yon kanpe, n ap vini avèk diskou CE an, jis aprè. Haïti Première Classe, bon kichòy! Anfèt, kòm diskou, anfèt, premye minis la, sa pi prè menm bagay prezidan fè. Ann pran, pa egzanp, repons aspè e repons pèp la. Kisa prezidan? Ki fè mas pèp la ki nan lari a depi 8 jou k ap rele anmwe kont grangou, lavi chè, blakawout, fè nwa, dola k ap grenpe monte, ensekirite elatriye a, ou di nou se bandi ak dilè dwòg? Prezidan, Petro Challenger yo k ap mande w regleman lajan prete pitit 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 nou pral remèt la, ou di yo se bandi ak dilè dwòg? O, prezidan, pwofesè lekòl ki pa ka touche, fanm ki grangou lajistis, lafanmi ak zanmi viktim ou te fè esnaypè tire nan tèt yo, lajenès k ap gade lavni de bra pandye, ata ti inosan yo k nan lari a k ap kriye pou pri fresko ki monte 17 otè a, ou di yo se bandi ak dilè dwòg, prezidan? A, prezidan w engra. Non sèlman ou nil, ou engra. Oke. Pèp ayisyen, prezidan an fin joure nou. Se konsa li di nou mèsi pou ladesant nou te kite l fè nan kay pèp la pandan 24 mwa. Kounye a, nou pral aji. Nou tout ap mobilize. Nou pral mete Jovenil deyò nan kay la ak tout oseyan, ak tout ranyon pise bò lanmè yo, ak tout brik kankan l yo. Nou p ap kouri pou larivyè pou n al neye nan oseyan. Yo se 50 kòb ak degouden, tonbe ak gringole. Taboula raza li ye tantin. 24 mwa ladesant, se fini. Ranmase ranyon pise w, flanke w deyò, ban nou kay nou pou nou netwaye l, konsa n ap remeble l. Wi, nou kapab. Ann ale! Bon, anfèt, pwofesè Sen Pòl, sa se petèt m ta kapab di sa, se diskou pèp la an repons a diskou prezidan an. E ki jan w entèprete diskou sa, ki jan w wè l, analize l? Bon, pa egzanp, kote diskou an soti an, moun ki di l lan, li pa anndan pouvwa lan, ni l pa anndan sektè ekonomik lan, li pa sa yo anndan rele le secteur privé des affaires lan. Sa vle di, li se yon manm sa yo rele aktè anndan sosyete sivil lan. E lè nou ap pale de sosyete sivil ann Ayiti, fò nou pa konfonn le groupe 184 de André Apert, se yon varyant ke li ye de lan sosyete sivil lan. Fò nou pa konfonn tou l'initiative de la société civile de Rony Desroches, se yon varyant, men sosyete sivil lan se yon bagay ki ekstrèmman laj. Sa vle di gen tout kouch popilè yo. Donk, tout moun sa yo ki ap fè rezistans lan, paske sosyete sivil se yon fwaye de rezistans. Donk, nou kapab di, lè w pran diskou la, ke se swa o nivo agimantatif, ke se swa o nivo de la pèswazyon, oubyen o nivo de afektivite diskou la, oubyen o nivo demaskaj, sa vle di Jovenel Moïse pa, m te kapab di, atenn okenn objektif sa. E repons sa, jisteman, li, sa li montre nou? Li montre nou ke Jovenel Moïse pa konprann sa yo rele politik, li pa konprann sa yo rele Leta. Paske Leta, anfèt, sa li ye, Leta, se li menm ki dwe konsantre monopòl vyolans fizik lejitim lan. Sa vle di ou pa ka le prezidan de la repiblik, sa vle di se ou menm m te kapab di ki a la, ki lan siprèm majistrati de leta, pou w ap vin plenyen ke gen gwoup ki ame, pou w ap vin plenyen ke gen dilè dwòg, etsetera. Donk, kote le monopole de la violence, kote fòs ou? Paske anfèt, Leta li menm, li dwe penetre, li genyen yon obligasyon, Jovenel Moïse, pou li pwoteje popilasyon an, sur le plan interne, la sécurité physique, lè nou di sekirite entèn nan, li gen ladan l la sécurité physique, men li gen ladan li la sécurité ki lye a dè, m te kapab di, dimension de la citoyenneté. Ba moun yo alimantasyon desant, ba yo lojman, ba yo aksè a edikasyon, ba yo aksè a swen de sante, ba yo aksè a lwazi e rekreyasyon. Sa vle di, w ap wè ke ekspresyon, m te kapab di mekontantman sa, se paske gou Leta, Jovenel Moïse pa konprann sa k Leta, li pa ka. Wi, men èske diskou sa efektif? Non, li pa efè, non, diskou sa, diskou sa anfèt, nou te kapab di se yon echantiyon, sa vle di w ap wè anpil moun anndan popilasyon an, si yo te genyen opòtinite pou eksprime yo, se ensatisfaksyon sa ke yo t ap eksprime. Sa vle di ke li tradui at least volonte pèp la, an pati. Wi, jisteman, jisteman, paske li tradui mekontantman global k ap fèt anndan popilasyon an, paske apre yon diskou nan yon sitiyasyon konsa, rapidman, ki pwoblèm Ayiti? Pwoblèm Ayiti ou gon sektè li rele sektè prive dè zafè. Lè w tradui sa an anglè, sa vle di private sector of business. Pwoblèm k nou gen an Ayiti se ke ou gon seri de mesye dam ki pran espas jewografik la, yo pa gen okenn afektivite, yo pa idantifye yo a espas lan, yo ap pratike yon politik newokolonyal, Yo wè Ayiti kòm yon espas de tranzaksyon. Paske tout peyi bezwen yon boujwazi. Men lè w di biznis, y ap fè biznis, men pa gen Leta pa gen okenn mwayen pou li regile tranzaksyon sa yo. An dotre tèm, sa vle di ke Jovenel Moïse se prizonye mesye sa yo. Se sa w ap di la a? Wi, jisteman, paske lè w pran Leta, Leta anfèt, Leta pa janm sèl. Leta se yon kondansasyon de yon ansanm de relasyon sosyal. Leta li konstitiye yon blòk ke yo rele fòs sosyal. Men anfas Leta, toujou gen yon seri de lòt blòk sosyal. Nan tout peyi sa egziste. Men Leta ki Leta, diferans lan se ke Itilizasyon monopòl vyolans fizik lan, Leta li pral itilize li, tout fòs ke li genyen a la pòte li, pou li asijeti e kontwole lòt fòs sosyal sa yo. Men, Ok, now, lè w pale de monopòl de la vyolans, èske nou aprann ke te gen afè de 8 sniper ki te anndan peyi a, ki te gentan arete, ki lage, paske lapolis kenbe yo, aparamman lapolis te twouve ke mesye yo te vin fè dezòd, yo kenbe yo, E lajistis an Ayiti lage yo, yo gentan vin Ozetazini, kijan w wè bagay sa nan kad responsablite gouvènman an, ke yo di se li ki te mande nèg sa yo vin fè djòb la nan peyi a, djòb dezòd la? Sa se yon ekselant kesyon li ye, paske lè nou di anfèt, lè nou di monopòl vyolans lan, vyolans lan se plis yon metafò, se yon kategori analitik ki plis eristik, tankou yon apwòch ki pou konprann ou konprann metodolojikman sa Leta a dwe fè. Men lè nou di vyolans lan, gon ekip bagay pozitif, se pa paske nou di vyolans lan, fò nou panse vyolans lan se negatif lè nou di monopòl vyolans lejitim lan. Vyolans lejitim lan se yon bagay pozitif pou si popilasyon an, pou ansanm sitwayen. Donk, an dotre tèm. Bon, pou kesyon sniper la, m ap reponn ou. Sniper la, fò li lye a plizyè bagay. E, premyèman, Pa gen okenn eta o monn ki genyen yon souverènte absoli. Tout eta genyen yon sètèn relativite lan souverènte yo. Men Ayiti, malerezman, e se trè tris pou nou ap di sa, nou menm ki pran endepandans nou premye janvye 1804, Ayiti pa genyen la souverènte. Ou sot pale de yon nosyon de lajistis remèt li, etsetera. An Ayiti, bagay sa yo egziste de non. Donk se pran yo pran nèg yo, se pa lajistis ki bay yo? Non, se, non, se yon bagay ki klè. Sa vle di, pa egzanp, lan konsè dè nasyon an, fò w ta genyen kapasite pou omwen, si w pa genyen lafòs fizik, men omwen fò w ta genyen yon bòn politik diplomatik. Non, men èske sa pa koresponn avèk yon demann pèp la ki mande misye pou l deplase, ke misye enkapab pou l at least ba peyi yon figi, non? Ya, ebyen, se sa, se pou montre w feblès absoli Leta ke nou genyen an Ayiti an, ou pa genyen le monopole de la violence physique légitime, ou pa genyen la souveraineté, epi lan konsè dè nasyon an, yo pa respekte ou paske ou pa gen yon moun ki kapab hisse li à la dimension d'un chef d'État pou negosye avèk lè aktè entènasyonal. Donk, Ayiti bezwen moun. Wi, definitivman. Dakò. Mèsi, Dòk.